dènye kote. Jodi a m pral di, m pral di pèp ayisyen an sou emisyon Roody a, poukisa PHTK rayi Kato konsa. Limyè promo, M Waw! pral di l. Roody, èske w konn poukisa nèg yo rayi m konsa, Roody? S on plan, s on plan ke m kraze. E m vle di plan an la jodi a maten an. Plan an se kisa, Roody? Lè nèg yo wè manda Jovenel ap fini, Jovenel pa òganize eleksyon. Nèg yo di kèt, sèl jan pou yo retounen chèf, fòk yo mete yon premye minis ki pase devan palman. Lè sa l pral gen lejitimite, lè sa l pral gen lejitimite, l ap pa fè eleksyon. Kisa nèg yo fè? Nèg yo chwazi yon premye minis. Tout moun konnen nèg kabrit la, yo te pale de nèg kabrit la ki rele Fritz William Michel. Roody, lè misye vin anba a, m pral di yon bagay la, m vle tout moun pran san nou pou n tande paske yo pa janm di pèp la verite sa. Lè misye rive anba a, Roody, Jovenel chwazi, yo fòse Jovenel pran misye, men Jovenel pa vle misye. Jovenel fè yon deklarasyon, li di l pa nan ti pas kout. Gen moun ki te konprann se avèk opozisyon li t ap pale, li pa t ap pale a opozisyon, li t ap pale avèk Martelly ki t ap fòse l pran nèg kabrit la. Li di l pa nan ti pas kout. Pi devan Martelly vin reponn li, li di yo pa ka bare l. Te gon batay serye ant mesye sa yo. Ah bon? An pawòl sa yo, se pawòl sa yo te ye? Wi, wi. Pi devan, Martelly reponn, li di yo pa ka bare l. Epi kounye a, kisa ki fèt? Mwen menm kòm palmantè, mwen menm kòm palmantè kounye a, m ap swiv bagay la nan palman an. Paske, ban m di w, Roody, pou yon premye minis pase anndan palman an, lè prezidan an gen majorite pa l, kisa l fè? Li envite majorite a al chita avèk premye minis nan nan palè oubyen yon kote, epi yo diskite antre yo, epi majorite a di premye minis lan ou mèt vini tèl dat, n ap tann ou. Lè nèg kabrit la gade, li wè jou ap kouri, Jovenel pa janm envite majorite a vin chita avè l. Li fè yon tèks sou majorite a, majorite a di prezidan pa janm ba yo men leve pou vote l. Nèg yo kòmanse bougonnen, nèg yo di yo pral jete misye. Kounye a, mafya PHTK a li menm ki vle mete misye premye minis pou vin fè eleksyon e m pral di pèp la kisa plan an te ye. Kounye a, yo di misye enben chèche kòb met nan pòch ou pou w achte vòt la paske prezidan an pa vle w. Fwa sa mwen menm a Jovenel nou te gen menm pozisyon. Mwen menm a Jovenel fwa sa nou te gen menm pozisyon. Li pa t vle l. Men mwen pa t vle l, se pa fòm tèt misye m pa t renmen non k fè m pa t vle l. Se paske misye pa t gen dechaj. M di lefètke misye pa gen dechaj, m wè kounye a l ap bay moun 100 Men li pa t okipe fonksyon leta deja pou sa pou l te fè dechaj la? Non, li t ap vann, li te gon, li te nan yon bagay kote li t ap vann, li t ap vann kabrit, achte kabrit pou leta nan ministè agrikilti, yon bagay konsa. Donk, e dosye sa te rive devan palman an. Ok. Wi. Donk, kounye a, kisa bagay la vin ye? Se la bagay la pral bèl. Gon nèg ki di m, ou mèt vote, ou mèt vote premye minis lan paske prezidan an pa vle l. M di m pa, pou m vote l, pou m vote l paske prezidan an pa vle l. M di, an, se sa? Di si prezidan an pa vle l, mwen menm, se pa mwen menm k ap mete l. Ki twazyèm men ki vle l? Se la kounye a m pral founi, m pral, kòm palmantè, m pral mennen envestigasyon m pou m konn sa plan an ye. Men plan, men plan ki fè nèg yo vle manje kato a, ou di m ap lage l sou ou di jodi an, e m swete pèp mwen an k ap tande va pataje l, n a fè l rive jwenn tout moun yo vle manipile anfas mwen yo. Nèg yo antann yo pou Mateli retounen prezidan. W ap tande m ou di? Pale, pale, pale. Nèg yo antann yo pou Mateli retounen prezidan. Alò pou Fritz William vin premye minis, li peye 100 000 dola a yon seri palmantè. Bagay sa te piblik.